Asanble nasyonal pa ka fèt. Kiyès ki te anpeche Asanble nasyonal te fèt dènyèman? Avanyè la, kiyès ki pa t vini nan Sena? Kiyès ki pa t vini pandan ke nou tout te chita anndan? Ki senatè ki pa t vini? E pa senatè pwo-Privè yo? Se yo ki pa t vini. Lè Privè rele yo, l di yo vini, kounye a yo deplase yo vini. Alò, m ta renmen di yon bagay. Il est grand temps ke nou kòmanse pran egzanp anndan peyi a. E men menm m ta renmen ke pou m di tout moun k ap tande, tout moun k ap gade, nou pa gen egzanp anndan peyi Dayiti. Nou pa gen egzanp. E nou pa chèche egzanp nan lòt peyi, tankou Boukina Faso, Thomas Sankara, ki te bay vi l pou peyi. Pou peyi l ki fè ke jodi a, gon koudeta k fèt Boukina Faso, gen la structure de l'Etat ki mete nèg la an akizasyon, jeneral la an akizasyon, pou y ap konn ki kondane, ki jije jodi a. Jodi a nou pa gen sa. Se yon grenn nèg k ap fè de dezòd pou kont li, wè, yon komisè gouvènman k ap fè dezòd pou kont li, k ap arete moun. Tankou m sot tande Bien-Aimé la di w, nèg yo sot fè 5 an vòlè. Preval pa t fè 5 an, yo pa t di l vòlè tou a tout moun li yo. Yo jije yo, konbyen moun ki jije nan menm kòb Petro Caribe a? Donk jodi a n pa ka di m 5 an Martelly te vòlè. E pou n di Martelly, ekip Martelly a te vòlè tou, e Preval te vòlè tou ki pa ke senatè Bien-Aimé te fè pati de ekip sa a. Les grands perdants impunité sa a, senatè. Oh men Ayiti mon frè, nou tout, tout pitit ou, frè ou, timoun k ap leve la jodi a ki pa gen egzanp, ki pou fè peyi a avanse. Antouka men mwen la, rad mwen nan machin mwen la. Non, èske asanble a gen otorite senatè, yo te ba mwen pouvwa, moun Sidès ba mwen pouvwa pou m vin travay, mwen la, m tande nèg pa la men mwen la. Mwen la, e tout rès bagay w ap di m yo, sa pral depann de politik anndan peyi an, paske politik prime sou Ayiti, e politik se li ki fè tout bagay, e klan, youn nan bagay m toujou di, il faut que bagay sa fini, cette histoire de clan. Men menm denonse li, nou pa fouti di ke lè Martelly te fè erè li, nan sesi m pa konn denonse l la. M fè 5 an m ap sipòte pouvwa, m denonse l tou. M denonse l pou m di sa pa bon prezidan. Oubyen minis sa pa bon. Oubyen Lalo, lè Lalo te pran desizyon pou l ogmante nan fen manda Martelly, pou l ogmante taks, m te di se yon moun fou Lalo li ye. Paske nan fen manda yon prezidan, ou pa ka ap monte sou pèp la p ap travay. M te di l la. Senatè Latortue te di yon bagay ki klè. Match fin jwe. E pa lè match la fin jwe pou w ap mande swa pwolongasyon, pou w ap mande yon, non, match la fin jwe. Men peyi a nan kriz toujou la. Ekoute, il y a le, il y a gon pakèt bagay, la repiblik p ap mouri pou sa. Genyen, e pa prezidan ki fè peyi an mache. Il y a le gouvènman la, gouvènman prezan, e gon non minit si yo vle tout moun chita la y ap ranje l. Men il y a eu cette histoire de clan ki p ap kapab. Non minit si yo vle chita la, nou tout chita ke Bien-Aimé ki sot pale la, ke Don Kato, ke tout moun la, n ap chita menm kote a la, n ap chita, n ap rezoud pwoblèm.